Gen anpil moun k ap poze m kesyon, èske belye avèk kansè match? Sa vle di, si yo fè yon relasyon, èske relasyon sa ap solid, èske relasyon sa ap dirab? Repons lan se wi, sa posib. Men, nou dwe konprann ke belye avèk kansè pa menm jan. Sa vle di, yo chak gen tanperaman diferan youn ak lòt. Yo chak gen konpòtman diferan youn ak lòt. Belye se yon siy dife ki trè enèjetik, yo dirèk, yo renmen avanti avèk aksyon. Sa vle di, belye pa moun ki pral aksepte pou ap di ke ou renmen yo bagay nan bouch. Yo renmen pou ap fè aksyon pou pwouve ke ou renmen yo tout bon. Se nan aksyon w yo pral detèmine pou yo di konsa ke wi, sa a se aksyon moun ki renmen yon moun, ebyen belye renmen aksyon. Poutan, kansè se siy dlo, yo trè emosyonèl, yo sansib e yo bay anpil enpòtans oubyen atansyon avèk relasyon santimantal. Si belye se eleman dife, Kansè se eleman dlo, sa vle di pafwa yo ka pa konprann youn lòt. Men si Belye aprann gen plis pasyans e Kansè aprann konprann enèji Belye, yo ka vin gon relasyon ki trè fò e trè rasine. Ann al pran dezyèm pati a san kesyon owoskòp la. Paske nan lanmou, se pa sèlman siy owoskòp la ki deside relasyon an, men se pito kominikasyon, respè, konpreyansyon youn lòt pou nou site sa yo sèlman. Paske lè de moun vle fè yon relasyon mache, yo toujou chache yon fason pou yo grandi ansanm. Kidonk, fòk enèji de moun sa yo mache. Ki lè enèji de moun mache? Lè enèji de moun mache oubyen lè enèji de moun sanble, se lè yo konprann youn lòt, yo respekte youn lòt epi yo santi ke yo alèz ansanm. Paske nan lanmou, depi enèji nou konekte, depi nou vibre sou menm frekans, li vin pi fasil pou nou renmen e konstwi yon relasyon ki solid. Menm si nou se de siy ki diferan, men depi enèji nou mache, relasyon posib. Paske se pa sèlman siy owoskòp ki fè yon relasyon mache, men se pito enèji ak entansyon de moun yo ki fè diferans lan. Di nou nan espas kòmantè a, si ou menm ou deja renmen ak yon moun ki pa gen menm siy owoskòp avè w, kòman sa te ye oubyen kòman sa ap mache nan moman. Se videyo sa m te pote pou nou jodi an, se toujou frè w la, Didi le Sage. Alò ou menm k ap fete mwa sa a, tout mwa sa nèt se fèt ou, m ap di w bòn fèt si m pa t gentan di w li oubyen si m p ap gen chans pou m di w li. Sonje like, abòne, pataje pou n ka toujou rete konekte. Isit la, ou pa etranje, ou lakay ou.